guys, sa k ap fèt, sa k ap di, jodi a nou tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki t ap di m pou m fè revanj, pou m prank Sasou, enben jodi a nou tounen avèk prank pa w la, prank ou t ap tann nan. E m akonpanye avèk aktris nou renmen anpil lan ki se Shama. Donk li se konplis mwen e ke nou pral prank Sasou jan m di nou an. Mes amours, gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. Medam yo, Shama pral. Ou byen bare, li pa p wè l? Wè. Mwen fin ranje kamera a, Shama pral rele Sasou. Mes amours. Al bèl wi. Eh, Shama, Shama, tou kòmanse di l bagay pou ki fè l fache depi nan. Ou pa ka konsa non. Avanse non. Depi ou vin nan tounaj jòt, si ou pa chita bò kot Mike ou pa alèz. Oh. Oh, oh, bon bagay m t ap voye pou li. Bon bagay w t ap voye. Depi lè w vin la, w ap voye bay Mike, Mike, Mike. Avanse la. Ma nan tounaj ou vini. Lè w vin nan tounaj la, sa w vin fè? Nan tounaj ou vin oubyen w vin chita anba vant Mike? Yo! E ou menm ki Mikael la? Talè. E pa chak jou m ap di w. E pa chak jou m ap di w. E pa akoz de ou ki fè relasyon sa kraze. E talè a m tande sa. E talè a Mikael, m tande Mikael ap di sa. Ou mèt pale fò wi, apa w pè pale, bon men m pral rele Jackie, m pral fè tout moun konnen w ap pale piti. Sa k pase la? Sa k pase la? E pa zanmi m ou ye? Pandan m ak Shama m ap manje talè a, Mikael pase. Mikael di konsa, ou wè jan de medam sa yo k ap pran mari moun an? Kounya m di kòman sa? Li di konsa, oh, Sasou, Sasou pran may. Se tèlman sezi. Espre l fè l voye pwen an menm paske li gentan konnen depi Nathou konnen l ap di w sa. Espre l fè. Kòman ou fè menm a Mike? Kòman Mikael di Nan ki pwoblèm ou voye tèt ou la? Eksplike m. Sou poukisa ou renmen a Mike? Ou pa t konn Mike gen mennaj? Epi l serye, li serye, li pa konprann. Ou pa konprann? Sasou nou tande w renmen a Mike. Nou ta renmen konnen poukisa w renmen a Mike. Sasou ou tande m renmen a Mike. Ki Sasou? Ki Jenika? Ma chérie pa fè rizèz. Wè zanmi. Ey, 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 bouch nan tou konnen se sèl mo m pa renmen lè moun ap di. Padon, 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 padon. Men pa fè je chèch. Wè de koze. Wè n ap goumen nou Non, e serye wi. Bon si m pa ri ansanm avè w la, m ka di w kò l deplase pito m ri. Kòman Mika ap vin di Sasou? Pou mwen m avè, mwen m a Nathou chita, oh si se medam sa yo k ap pran mari moun. Ala frekan! Kòman sa? Si w pa t nan sèk li, èske l t ap janm ka di mwen m a Nathou yon bagay konsa? Epi tou dayè, depi ki lè, lè m te konn Mike, èske Mika te gentan konnen l? Li pa t konnen l, mon ou pa bezwen, ou pa bezwen vin antre nan relasyon an kounya la. Sa m ap di la, kòman mwen te, nan ki relasyon mwen te a? Apa w pi fache ke nou menm? Gon part de vérité nan sa yo di a, paske chak tounaj ki genyen. Non, e nou k ap pale. Non, non. Bon, si m pa t di w sa. Pa kenbe rad. Kòman sa, m vin nan tounaj kounya la, Mika vin di, oh, se. M te gentan di w. Men ni wi. M p ap di, e m Chama, e m p ap di Sasou sa yo ki te di, oh, Chama e zanmi w, Sasou e zanmi w. Se zanmi w fò di l sa. Si w tande yon moun ap pale mal. Ah, silans. Non, m pa ka konprann bagay sa. M vin nan tounaj. M ap voye yon bagay pou ti gason epi m gentan tande m renmen a moun, m renmen a sesi, m renmen a sela. M vin di w yon bagay ma chérie, stop, pa al nan fè zen. Kòman pou m stop nan la tou? Genlè pa Konsyan, konsyan ban nou verite. Poukisa pou m konsyan? Bon m pa fè l, poukisa pou m konsyan? Donk jis pran limit ou. Ah, fè m sa. Jis ban nou verite mezanmi la oh. Mwen menm pa ka kenbe pawòl sa yo Ki verite m pral ba nou an? Ki verite m pral ba nou an? Ma chérie, mwen menm depi w banm verite an, m ap kouvri w. N ap kouvri sa. Nenpòt lè l vin kanpe pou l di nou pran mari moun n ap di yes nou pran l menm. La n ap konnen n ap oh bon pa mete nou okouran w pa di nou an yon nèg renmen a mari w konsa sou nou la. Mwen Chama, ni ou. Epi ankò, apa m tande. Wè nan dosye sa, mete m atè tou dousman tande. Mete m atè tou dousman tande. Retire kòd telefòn ou bay Nathou. Apa m tande w ap ekri avè l. Nathou, Nathou konn kòd telefòn mwen, Nathou konn al nan telefòn mwen. Gade pou wè si m gon konvèsasyon ki, Gade wi, paske mwen menm mesaj sa yo te voye ban mwen yo la, depi m pa wè yo sou telefòn ou, on sèk ou efase yo. M tande chak swa w ap ekri avè l. Sa sa vle di? Ki rapò? Ou pa mennaj moun nan, rele l bebe. Poukisa? Poukisa? Poukisa w di moun nan bebe la? Ou pa konn, ou pa konn di Ou pa gen dwa sa. Ou pa konn di Mike bebe? Ou pa konn di. di Mike yon bèbèl w ap ekri avè l? Non, mwen menm. Epi m menm pa konn ekri a moun, mwen m pa ekri okenn moun, telefòn mwen vyèj. Sa vle di la depi w di yon moun bèbèl. Sèl Digicel ki voye mesaj ban mwen. Talè. N ap fè m ri wi, mwen m pa konprann nou. Men telefòn. Sèl Digicel, ou pa gen dwa. Ah men telefòn. W ap di moun nan bebe, wè li. Ou pa chwazi ban m verite. E Natou. Se swa ou ban m verite. Bagay, talè, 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 talè. Sa vle di la nou panse mwen menm m ta vin la pou m ta ale ansanm avèk Mike. Men nou egzajere. E pa nou ki egzajere. Bon m di nou m pral kote l nou ap di m pa ale. Poukisa pou m pa ale a? Bon m pa m fè sa m fè, m pa fè sa m pa fè non. Se mwen l di sa, si w al kote l. Si w pa t nan fè tripotay, si w pa t nan fè chichi. Ey, kenbe kò tande, kenbe kò tande. Ey, non, non, pa vin goumen la tou dayè non. Ey, m ap di nou yon bagay. Ey! Ah, nou tripotay, ou gen kè w ap rele nou tripotay, pandan nou tande ap site non mal. Nou vin di w sa, sa pa rele tripotay non. Nou t ap chita moun nan n te pale de w tou si n te bezwen fè. Si m, wè, wè, kot Mika? Ban m rele Mika. Mika! Ban m di w yon bagay. M pa nan bagay sa non. Èske w wè? M pa nan bagay sa. Bagay sa bezwen al fè l Poukisa? Pou Jackie di 3 medam sa yo ap vin bouyi zen nan staff la. M pa ka nan bagay sa. Oh. Non Natou, ban m di w. L ap tande tout sa n ap di l yo. Kèt. Ban m telefòn nan m ale tande. Ban m telefòn nan m ale. Kounya al rele Jackie la. Al rele Michael. Michael se yon timoun ki malelve. Se pa ou menm talè a ki t ap di konsa. Oh. Ou konn ki pwoblèm ou genyen ou mèt ale. Ou mèt ale. Oh, non, non, sa sou poko prale la non. L ap ban nou verite wi. Oh, li pral, l ap ban nou verite avan. Ey, de, soti. Ou mèt ale. L ap ban nou verite avan. Kèt sa sou. Chama ban m pase tande. Yo. Chama debare. Mezanmi nou ye. Pa mwen nou menm. Chama debare. Si w gon ti sans lwa ki montre w ki bagay, Wouch, pa di sa. pa gen pwoblèm avè w paske e zanmi pou ye. Ban m di w yon ti bagay. Men jis ban nou verite a. Ban m di w yon ti bagay. Ou gon ti sans. Wè Natou wè e zanmi m ou ye, mwen gen respè pou ou. Mwen menm tou m gen respè pou ou. Fè l bak. Fè l bak. Ok? Fè l bak. Respè m ba ou a. Ban mwen l bak. Ban m pase Mika. Mika m di Mika. Ban m pase Chama. Sa vle di Walo p ap ban nou verite. Ki verite m pral ba nou an? Nan telefòn mwen, nou wè kijan m pral avèk Mika. Poukisa w sot kole tèt ou avè l konsa? Ki non w ap voye? Èske m ap kole tèt mwen avè l? Wouch. Wè la, wè, next time ou ban m kou la ankò m ap jwenn avè w. Ki videyo ki osi siperyè? Depi w leve men w sou mwen la ankò w ap jwenn avè m. Nou pa ka konsa. Ou gon lwa POUZEN lakay ou. Kite l. Ou pa derespekte m tande. Wè non, e banm Kiyès? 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 Ey, banm di nou yon bagay. Wè, Kiyès? Banm met telefòn yo la paske m pa sèl li m gen m pa ka Wè, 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 m sanm avè w, pa tout bagay pou di m tande. Banm di nou yon bagay. Ou nya sa. Wè si m pa t gon lyen an amitye avè w. Gade m ta tou, m ta tou pran kalòt m retire sa nan bouch m. Lage m tande, lage m. Wè si m pa t pase la, se mwen m ka fè zen. Wè, si se pa t zanmi m te sa, m ta tou pran kalòt m retire mo sa nan bouch m. Ou di babay w fè stil. Ou gen chans tande, ou gen chans tande. M di w gen chans. Babay. Gade yo, apa y ap goumen sou mwen, apa nou pa respekte m. M pi gran wi. M pi gran. Sasou, m ap pale avè Sasou la ale. M pi gran. Sasou pa fè m sa. Non, m pa ka pale avè w. Se mwen ki te rele w. E pa Natou ki te rele w cheri. Se pa Natou ki te rele w. Ann ale boubou. Pa fè sa. Wè si w wè m desann la Chama. Pa okipe Wè si w wè m desann la. M desann kote l la. Wè nenpòt sa m fè l sou kont ou wi. Non, w pa. Paske w wè Sasou. Wè m ap wè m bezwen tanpere m. Wè m bezwen tanpere m pou m ka bay sa vag. Wè depi w wè m desann la, nenpòt sa Natou ta fè m la, wè. Men. Ou wè, men m desann. Men m desann. Wè nenpòt sa Natou ta fè m la, m ap jwenn avè l. Ebyen mwen k ap pale avè w wi Sasou. Sa w gen la? Di l ankò. Ou gon ti sans. Di l ankò. Non. Di l ankò. Di l ankò. Di l ankò. Pa fè sa. Di l ankò. Desann mwen nan figi m tande. Wè. Pa Wè. Wè, lage m. Lage m. M ap pete w. Gade. Gade yo. Gade. Wè si wè, ou pa ka goumen avè m tande. Ou pa ka goumen avè m tande. W ap goumen mwen li rale cheve w sou la. Timoun, ann jere sa n ap jere avan n fini. Paske mwen menm m pa vle chichi chichi nan mitan. Ret la sa. Lage m tande. M pa ka zanmi yon moun pou l ap di m gen ti sans bèt chaka mwen. Ki sans sa genyen? Se pa sa w te di? Mwen menm? Non, BOUZEN. E sa m te di? Vini, pa fache boubou, pa fache boubou. Pa fè sa. Pa fache boubou. Sa gen moun ke. Timoun, èske nou wè jan l ye? Pa fache, boubou. Pa fache, ne fais pas ça. Èske nou ka rele w la pou nou di w bèl tifi? Pou tout moun konnen w bèl. Di non. Se yon prank, boubou. Team of the girls, you know that. Team Elena and Shama, w ap di l, w ap di l. Li fè m mal wi, ah. W ap di l wi, boubou. Ale non. Di l Team Elena and Shama. Ok. Nou fè prank. Ah, nou fè prank. Team Elena and Shama. Bon, wè nou fè prank. Mezanmi, pa bliye pataje e di m kiyès pa nou.